Bonjou, bonswa moun mwen yo. Se la belle Marina ki avèk nou ankò. Mwen vini avèk plis mo, vokabilè pou nou aprann. Pa bliye se homofòn yo ye. And homofòn nan se mo ki pwononse menm jan oubyen ki pwononse apeprè menm jan men ki pa vle di menm bagay. So, ann kòmanse, ok? Premye mo an mwen genyen se walk and work. M konnen ke sa yo pa tèlman pwononse menm jan, men mwen wè ke kote gen moun ki gen difikilte pou yo diferansye yo. So, se sa k fè mwen di m ap mete li nan lis lan, ok? So, walk, walk. Ou wè jan m di l? Walk. Sa se lè w ap mache, ok? Lè w ap mache, ou di walk. Pou, kòmsi se yon bagay ke ou antren de fè, yon bagay w ap fè mentnan, ou ap di I am walking or I'm walking. Walking. Ki tankou jan m di an, li vle di mache. Epi tou pou al travay, se work. Ou wè diferan an? Walk se mache, work se travay. Work. Si ou nan travay, ou di I am working. I am working. Tankou si ou nan travay, yon moun rele w nan telefòn. Ou pick up telefòn nan, ou di, Hey, I'm working. You see? I'm working. It's not I'm walking. Se pa mache w ap mache, se travay w ap travay. So ou di I'm working. Yeah. And then, lòt mo nou genyen an se new and then new. So, new sa, K-N-E-W, ki vle di mwen te konnen. Sa se pase, se vèb pase de konnen. Prezan an se know, lè w di I know. So, pou pase, si se yon bagay ou te gentan konnen, w ap di I knew. Tankou si w ap di konsa ke, Did you know that Marina has a lot of videos on YouTube? So w ap di, I know, right? I know. But si se pou pase, w ap di konsa, I knew that. I knew that. Ok? Pou new sa, new sa, se yon bagay de nouvo. Tankou ou di konsa ke, I have a new car, I have a new car. Wè, gen new ki siyifi mwen te konnen, gen new ki se yon bagay de nouvo. I knew and new. New sa se lè w ap di konsa ke, I have a new car. And then new sa se lè w ap di mwen te konnen. Nou genyen yon lòt mo ki se toe. Li vle di zòtèy. Toe. M bliye lòt, mete lòt mo an ki se T-O-W. So, toe sa, ki siyifi zòtèy, avèk tow sa, ki se lè yo towing your car, when they tow your car. M kwè sa vle di, like, you know, lè yo y ap rale machin nan, yo tow your car. Tow. Se konsa, mwen m te ka translate li, pou m tradui li, m ta di tow vle di, se like yon machin k ap rale machin ou pou l ale. So, tow sa, se lè yo towing machin ou, tankou si w pake yon kote, epi tou yon lòt moman lè w gade ou wè yon gwo machin vini, yo pran machin ou, yo pral avèk li, yo ap rale l oubyen y ap retire li nan kote l ye an pou yo al mete li nan yon kote pou al peye pou li. So, sa se toe sa. E konsa ou ekri toe sa. And then this toe, se zòtèy pye w. See, zòtèy pye w. T-O-E, se zòtèy pye w, ou di toe. And then, pou tow sa, T-O-W, se lè yo towing machin ou, oubyen yo rale machin ou, yo retire l, yo pral avèk li, gwo machin yo lè yo fè sa. And then, nou genyen lòt mo, mo sa yo, yo ekri menm jan, but sa pral depan de kote ou itilize l. Tankou genyen can and ken, ok? So, can sa, se lè w ap di konsa ke, Can I have some juice, please? Or can I help you? So, e kòmsi w di, m ka ede w, ou ka, se swa mo an vle di kapab oubyen ka. M ka ede w, can I help you? Or, mwen ka gen ji, ti ji, silvouplè? So, So w ap di, can I help you or can I have some juice? So se can sa. This can, can sa, se like yon can soda. Ou konnen like, oubyen yon lòt can, li ka nenpòt can nan, tankou sa se yon can. Ni can I help you, ni can sa, yo ekri menm jan. So fòk ou konn kilè pou itilize l. E konsa w ap ok. Depi ou konnen ke yon can, this is a can, and avèk yon can soda tou, whatever can li ye. M jis te vle montre nou kisa yon can ye, ok? Avèk can sa, lè w ap poze yon kesyon, pou di, can I help you? Can you help me? Ou ka ede m, silvouplè? So, can, toulède ekri menm jan. So, se jis konnen pou konnen kilè pou itilize. Lòt mo nou genyen an, se for, and then four. For sa, F-O-R, siyifi pou. Like, lè w ap di konsa ke, sa se pou mwen. So, w ap di, this is for me. You see, this is for me. F-O-R, for me. Men li la, men kote mwen di la, m di for me, and then li vle di pou mwen. For la, se pou, me an, se mwen. Ok? For me. And then, lòt four, four sa, vle di kat, ke nou tout konnen. Kat, 1, 2, 3, 4. So, four. Sa li menm li ekri F-O-U-R. So, for, ki siyifi pou, and then four, ki se kat. Ok? Nimewo 4 la. Epi tou, lòt mo, m te mete yon lòt mo, mwen te ajoute, se te hour, ki siyifi è. Se pa awa. Nou sonje m te pale nou sa deja? Pa di awa, se hour. Ok? 1 hour, 2 hours. Since li pa yon sèl è ankò, depi ou gentan mete de an, li pa yon sèl è, so fòk ou mete S lan ladan, 2 hours. H-O-U-R-S. Ok? So, hour, ansanm avèk our sa, yo pwononse menm jan, but yo pa menm bagay. Hour sa se è, li eple H-O-U-R, ki se è de tan. Our sa, ki eple O-U-R, li siyifi notre. Like, so w ap di, our mother, notre mère, right? So, se konsa. M kwè nan kreyòl la, li t ap di manman nou. So, our sa, se konsa w ap itilize l. W ap di hour pou è, our pou notre. So, se sa mwen te genyen pou nou. Pou vèsè di jou, mwen gen menm nan mwen te genyen avan yè la, ki te Proverbs 3, vèsè 6. Pa bliye, al tcheke li, pou nou wè sa l vle di pou moun ki pa t gentan al tcheke l lan. Mèsi paske nou te gade videyo an pou mwen. Pa bliye pataje li pou mwen silvouplè. Pataje, pataje. Moun ki gentan pataje yo an deja lòt videyo, mwen remèsye nou anpil, anpil pou sipò nou. Also, make sure, si nou te kapab abòne pou mwen tou, mwen t ap kontan anpil. Abòne, abòne. Tout moun nou voye videyo ba yo, di yo pa bliye abòne, wi. Lè fini, ti klòch lan, nou wè ki sou kote an, make sure nou klike sou li, epi tou sa ki di all lan, oubyen tout, m pa konnen si se an kreyòl oubyen an anglè nou gen YouTube lan oubyen an fransè. Si se an anglè, sa ki di all lan, klike sou li, epi tou wè l ap fè kou yon bagay ki kwè yon bagay, kwè lè klòch lan ap sone, then se lè sa, nenpòt lè mwen poste yon videyo, pow! N ap gentan jwenn li nan telefòn nou, ok? Mèsi, mèsi, mèsi. Also, like the video for me, please. Like the videos and then share it. M pa kè kote nou share li nan Facebook, si nou voye l ba yon moun, m ap kontan tou. So, fè sa pou mwen, e Bondye ap toujou beni nou. Kontinye beni nou. So, pase bon fen semèn. Mwen swete Bondye beni nou. E a la prochèn. Thank you.